Sèvis m ka mande w se pataje videyo an ale. Ou antre sou Google sou telefòn ou, w ap ekri sa w wè m pral ekri a, ACIS, ou wè l parèt tou anlè, ACIS, E O I R, justice pwen gov. Ou voye l ale. Epi la, of course, fòk ou gen papye imigrasyon te ba ou lè w t ap antre a. Ou vin la, ou wè la kounye a yo di w pou mete alien number. Nan papye ke yo ba ou nan imigrasyon an, ou ka wè l make file number adwat, anlè adwat. W ap wè yon nimewo, w ap wè l make FILE, nimewo. Le pli souvan, w ap wè l kòmanse pa 2. Ok? Li tou di w se yon nimewo 9 chif l ap ye. W ap gade sou papye imigrasyon ba ou an, epi w ap just vin la, ou mete l. M p ap kite nou wè pa moun sa, m ap fè yon ti poz videyo an. Epi w ap voye l ale, w ap wè la, lè w fin mete nimewo a, anba w ap wè li di w, w ap wè li di w, voye l ale, enviar, yon bagay konsa. Alò, si bay ou an espanyòl, w ap wè make enviar, ok? M ap fè yon ti poz li toujou pou m ka mete nimewo moun nan, alien number a, oubyen file number a, epi apre sa pou wè jan l ap parèt. Ok, m fin mete pa moun nan, m voye l ale, w ap wè la kounya la, so mwen pa kite non moun nan parèt tou, se just pou m ka montre nou, w ap wè yo di, la, your upcoming master hearing is on September 8, 2022 a 8 è 30. So, moun sa, li gen randevou an septanm, 8 septanm 2022 a 8 è 30 nan maten. Yo tou mete adrès lan, paske sa se kot Orlando an. Lè w al nan premye randevou an. E of course, lè w pral nan premye randevou a, se just ale ou ale, yo chanje dat la pou yo ba w lòt randevou ankò. So, majorite moun mwen, m konn akonpanye yo, yo pa ale avèk avoka, yo just ale pou kont yo, yo fè yo antre, yo just eksplike yo, epi yo ba yo yon lòt randevou pou 2024, 2025 oubyen dat y ap ba li an. Men nan dezyèm randevou a, depi lè w ale a, yo gentan di w, yo egzije w, fòk ou vini avèk avoka nan dezyèm randevou ke yo pral ba ou a. Donk, la, m espere ke nou pa pèdi opòtinite sa a. Si ou antre Etazini, menm si w pa resevwa pyès dokiman ki di men lè ou gen pou al lan, pou al prezante devan jij, men w ap just monte sou paj sa ou wè m mete a la. M ap mete link lan anba videyo an, e konsa ou wè m ap just antre ladan l, w ap gade avèk nimewo alien number w lan, oubyen file number w lan, epi w ap antre, e w ap wè ki lè ou gen randevou pou al prezante devan jij. Gade videyo an, pataje l ak yon lòt zanmi w, pou tout moun ka wè si yo gen.